Sa k ap fèt? Byenveni nan videyo sa. Mwen pral pataje ansanm avèk ou kijan ke ou menm ou kapab verifye koneksyon entènèt ou an, èske li rapid. M ap ba ou 2 sit wèb, sa se wifi mwen ke mwen konekte sou telefòn nan. Ann vire, nou pral wè. Jan ke ou te deja wè l lan deja, nou sou wifi an la ki konekte, so nou klike la pou nou ale sou wifi an. Donk sa se wifi an ki make Babosèl, unlock phone, ok, so sa se li. E answit, sou ki sit wèb ke ou prale? Ou ka itilize nenpòt browser, swa ou itilize Google oubyen Chrome, nenpòt sa ke ou vle an. N ap itilize Google Chrome, n ap prale sou li. Premye sit wèb ke nou pral pataje ansanm avèk nou, donk pou nou kapab wè sa, donk se sit sa ki se fast.com, ok. N ap gade pou nou wè kòman koneksyon entènèt lan li ye. Vwala, sa se entènèt nou an ki ap mache la. Donk sa vle di se konsa ke li mache, se 200, bon, nou wè l ap monte desann, sa e an kilobit, e si toutfwa si l ale an megabit, w ap wè li ale an megabit pa segond. Sa se kilobit pa segond ke li ap kontwole la, e si se te an megabit, li t ap make MBSP. Sa vle di megabit pa segond. Sa vle di entènèt nou an, li pa vrèman rapid la. Ou ka rewoule l ankò pou fè tès lan, w ap just ekri nan ba de rechèch ou an, fast.com, jan ke ou wè l ekri an, epi ou fè search lan, epi lè fini w ap jwenn tès lan. Ok, answit lòt sit wèb lan, se, nou prale sou li. Nou te sou fast, kounye a nou prale speed test, ok. Sa se speedtest.net, ok. So, w ap just klike sou li, fè search lan pou kapab jwenn li, speedtest.net. E depandamman de kote ou ye an, si lokasyon pa aktive sou telefòn nan, l ap mande pou aktive sèvis de lokasyon an, ke w ap fè sa, epi, so, ou ka jwenn lokasyon sou telefòn ou an. E, vwala, lokasyon kòm sa, menm jan telefòn mwen an, li ekri la, ok? Epi w aktive l. Vwala, e w ap fè go. Epi n ap ret tann li pou li kapab fè check-in nan pou nou. E li pral ba nou ki kantite koneksyon entènèt nou ye. Pa bliye se sou wifi ke n ye. N ap itilize yon konpayi ki se Natcom, ok? N ap wè konbyen sit wèb sa li menm l ap ba nou nan tès ke n ap fè a. Vwala, nou ka remake entansite an la, li pa tèlman wo, paske li fèb. E vwala, nou wè li fè yon ti ap monte la. Sa vle di, pa rapò a talè an, li te lòt sit lan. E ou wè se 0, e vwala, 0 megabit, e li di 0 megabit 27 pa segond. Sa vle di vrèman lan nan espas ke nou ye a. Ok, se konsa ke ou kapab fè tès pou wè èske entènèt ou li ap mache, konbyen ke li ap mache, etsetera. Donk, nou ap kwaze nan yon lòt videyo e pataje videyo ansanm avèk yon lòt zanmi, li kapab benefisye de li. Ok, bye bye, à la prochaine.